Pèp ayisyen nou pral kriye. N ap ouvè bib nou nan Sòm, nan Sòm. M pa tèlman chonje non, m pa tèlman chonje nan ki Sòm. Di m non, di m non, nan ki Sòm, nan ki Sòm? Ok, Matye. Misye yon bon moun wi, Matye. Sa fè m renmen li misye, li misye. Ok, ann ale. E talè. Mais alors que les deux, Pèp ayisyen nou pral kriye. Que les deux hommes. Fò nou ede m tou wi, oh. Fò nou ede m tou. Ou wè, bagay yo di, bagay yo di. Ou konnen franse a pa tèlman, se pa tout moun ki li l non. Se pa tout moun ki li l, fanatik mwen yo. Ou konprann mwen? Levanjil la m ap ba nou an se bon ti mamit li ye. E lè w li dekòtike sa, ou konprann mwen. Lespri Sentespri gon jan li desann sou ou. Amèn, alelouya, amèn nan. Lè mwen, ou konn sa vèsè sa di, mesye la? Ou konn sa vèsè sa di? Li di nou, sispann vòlè bagay moun nan. Ou ka antre nan jaden an moun nan, epi tou pran yon manyòk, yon patat, men pa vòlè l. Ou konprann mwen? Lè w fin vòlè yon bagay moun, ou dwe bouyi l epi ou pote manje a bay moun nan. Hein? E sa Bib la di? Hein? M pa janm wè nan Bib la ki make ou pa dwe vòlè afè moun. Hein? Pandansetan, pa di ki defo ki di w al vòlè bagay moun non. E de chantè pa. Hein? Sentespri kòmanse de, wi, lè m ap dekòtike labib, hein, lè m ap dekòtike labib, m wè tout bagay ki ekri yo, se te, lè sa, enprimant potko fèt, hein, premye miltisèvis ki te ekri labib la, m te konnen l, m t ap travay ladan l. Pèp ayisyen nou pral kriye. Hein? M di, di amèn non, di amèn, lè m pa tande amèn nan, m ap vire bounda m ale, wi. Gon pil fidèl legliz la, ou te mèt fin di yon bagay, bagay la mache nan san yo, yo pap di amèn, hein, si yo pa di amèn, m ap voye bounda m ale. Sa fè mwen menm, m renmen nèg la, m renmen pastè a, e m renmen pastè Amel Lafleur. Misye gen kran menm jan avè m. Kounya la m ta gen yon legliz, ofrann ap bay. Epi tou, yo pase, e, kòman sa yo di a, yon kabare devan w pa bay. Kounya m pral asepte w legliz la? Hein? E mwen k ap bay levanjil yo, lè m rive, sa vle di a kòb mwen nan pòch mwen pou m manje? Non! Sa pa fèt legliz mwen an mwen. Sa pa fèt. Ou dwe vin a kòb. Ou konprann mwen? Ou dwe vin a kòb fidèl mwen yo. Mwen semèn sa la, m pral pase yon lòd la. Yon moun ki pa vin a kòb, ofrann la baz, la, m ap mete l deyò. Ou konprann mwen? Tchanpan deyò. M ap mete l deyò. Sa vle di ban w vin kole bounda w la. E ou menm ki te achte l. Hein? Pawòl m ap ba ou la, ou te ban m yon dlo sikre m bwè anvan. Sa pa fèt, sa pa fèt. Ou konprann mwen? E yon fidèl ki m ap preche l pa rale bib li, m ap fwenk ou deyò. Hein? Fwenk ou deyò, m ap mete w nan penitansye. Kòm pa gen penitansye ankò, y ap mete w deyò, m ap fout ou bwa kale. E sa m vin di nou. Ebyen fanatik mwen yo, lè y ap avanse trè rapid, Lè ap avanse an cheval. Na fin dekòtike rès lekti a nan yon lòt videyo. Ou konprann mwen? E, w ap wè ti pous, e, ti kè a. Like li epi tou kòmante, kite pwòch pa w la anba epi tou abòne. Epi tou m ap pote plis pou nou fanatik mwen yo. Pa gen pwoblèm, pastè Osky Defo nan kay la.